Nou salye manchèt la. Nou salye manchèt la. Nou salye manchèt la. Mèsi, nou frape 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 manchèt la. Mèsi. Ok, guys, e nou te kapab wè nan jou ki te pase yo, nou te kapab wè se ke nou pat voye, nou pat lage anyen sou chanèl Aprann Manchèt la. Koz aktivite travay yo, epi tou, nou potko jwenn yon grenn elèv ki te vrèman deside pou aprann. Pou aprann, se ke se sa k fè nou potko kontinye fè travay la. Men aktyèlman la, nou vin avèti nou, e nou gen yon grenn elèv, se ke ki tcheke nou e ki vle aprann, epi nou swete nou pou nou aprann ansanm avèk nou. Men, m vle nou pran pasyans, paske sou chanèl la, nou wè se yon sèl bagay k ap fèt. Se premye baz manchèt la ki se aprann manchèt. Men pou ki rezon? Se ke si moun nan poko ka pran, poko konn premye baz la, nou pa ka antre avèk li pi lwen. Pa bliye lè nou te lekòl, kisa yo te montre nou? Se aprann konte, sot nan 0 rive jiska 20. Men se pa paske pa t gen lòt dèyè. Men, lòske elèv la, se sa ki kapasite li, se li ke nou bay. Men nou swete pou nou pran pasyans pou nou aprann ansanm. Ok? Vin aprann ansanm. La, sa se premye pozisyon ki gen nan manchèt la. Se wè? Premye pozisyon ki gen nan manchèt la. Premye pozisyon, men li. Wè li? Epi tou, sa se premye kout manchèt ki gen nan manchèt la, men li. Mèsi. Ou byen koute, cheri. Mèsi. Wè? Ou frape premye revè manchèt la. Wè? Retounen ankò. Premye revè manchèt la. Èske ou wè? Sa e dezyèm revè manchèt la. Mèsi. Retounen ankò. Avanse. Avanse. Sa e dezyèm revè manchèt la. Retounen ankò. Mèsi. Wè? Sa e twazyèm revè manchèt la. Mèsi. Retounen. Avanse. Wè? Sa e twazyèm revè manchèt la. Retounen. Mèsi. Ou kouri twòp. Avanse. Ok. Ok? Ou gen dwa leve pye a. Men ni. Ou gen dwa leve pye a e la pou mete. Wè? Se la, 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 la. Wè? Se la. Ou mete epi tounen ankò. La, gen dwa rive kote ou rive jis dèyè. Mèsi, wè. Wè? Wè, m frape revè manchèt la. Mèsi. Wè? Ou pa gen dwa fè tout kouri sa. Mèsi, retounen ankò. Ok? Wè, sa se premye kout manchèt la. Premye manchèt la, mèsi. Pa bliye m di w, ou pa dwe kouri twòp. Wè li? M pran premye manchèt la, ou frape li, mèsi. Epi, la m pran dezyèm kout manchèt la ki se nan tèt. Sa se ou nan tèt, epi ou pare li, wè. Mèsi. Twazyèm kout manchèt la, epi ou pare li. Wè. Katriyèm kout manchèt la, epi ou pare li. Epi senkyèm kout manchèt la. Trè bèl. Sa ou kòmanse fè li pa kè. Wè, ou kòmanse fè li pa kè. E apremidi a, se sa k ap nòt ou. E sa k ap devwa w apremidi a pou aprann 5 kout manchèt la apremidi a ki gen nan manchèt la. Nou poko ap plen tèt ou avèk anpil mouvman epi pou w pa ka kenbe yo. Pa bliye, la nou kenbe sa ki rele premye pozisyon. Gade sa m ap fè, la, lè l ap move manchèt, pap, epi m bat li, m sòti. Fè sa m fè a. Pye dèyè, pye dèyè, sa e tou. Ok. Avanse. La, ou kenbe sa ki rele premye pozisyon. Wè? Lè l ap yon kou manchèt, fap, epi m fè sa. Sot avèk pye a. Mèsi. Ou lage ankò. Wè? Wè? Ou sot, ou lage ankò. Wè? Pa egzanp. Tire m premye kou manchèt la, mwen si w kapab tire m premye. Se pa konsa yo tire premye kou manchèt. Premye kou manchèt la, se konsa, san bay sòti. Tande? Premye kout manchèt la. Atansyon. Premye kout manchèt la. Wi. Ou sipoze pran pozisyon pou pare. Ou sipoze pran pozisyon. Si ou pran premye kout manchèt la, ou sipoze pare. Pran pozisyon pou pare. Lè yon moun voye yon kou sou ou, se pa ou pare kou a, se pa voye ou voye sou moun nan an menm tan. Ou wè li? Ou konn sa ki rele premye pozisyon. La m pran premye manchèt la. Mèsi. Tounen ankò, pa bliye m di w pou evite fè twòp bak. Wè? M te di w pou evite fè twòp bak. M te di w sa. Se pou evite fè twòp bak. La ou konn sa ki rele premyè pozisyon. Wè li? Epi m pote premye revè manchèt la. Mèsi. Avanse. Wè, dezyèm revè manchèt la. Retounen ankò. Epi twazyèm revè manchèt la. Retounen ankò. Wè, twazyèm revè manchèt la. Mennen. Epi katriyèm revè manchèt la. Epi senkyèm revè manchèt la. Mèsi. Wè li? Avanse. Men, la m pote premye revè manchèt la. Mèsi. La m pote dezyèm kout manchèt la. Mennen. La m pote twazyèm kout manchèt la. La, oke, m pote katriyèm kout manchèt la. Mennen. Senkyèm kout manchèt la. Mèsi, avanse. Wè, premye revè manchèt la. La, mèsi. Avanse. Wi, mwen. Premye revè manchèt la. Avanse. Ou kouri twòp. Ou kouri twòp. Wè, sa se premye kout manchèt la. Mennen. La, e dezyèm kout manchèt la. Avanse, avanse. Ou kouri twòp. Ou pa kouri konsa. Wè, sa twazyèm kout manchèt la. Èske w wè? E sa e katriyèm kout manchèt la. Sa e senkyèm kout manchèt la. Epi ou pran sa ki rele pozisyon. Jan te pri dimanche entèl, reponn aprè m, jan te pri dimanche entèl. Jan te pri dimanche entèl, reponn aprè m. Jan te pri dimanche entèl. Jan te pri dimanche entèl. Pour avoir la connaissance physique. Pour avoir la connaissance physique. Pour votre âme jurée de combat. Pour votre âme jurée de combat. Je sermente devant Dieu pour je ne frappe pas une personne sans raison. Devise-moi la force pour le bien. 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 Reponn aprè m. Devise-moi la force pour le bien. Ou pa ka di sa? Di devise-moi la force pour le bien. Kòman ou pa ka di a? Kriye devise-moi la force pour le bien. Devise-moi la force pour le bien. Fò w ka di sa monchè. Devise-moi la force pour le bien. Sa ke fòs sa w pran la, se pou w fè byen. E pa pral mande moun goumen, e pa pral tire manchèt sou moun, men sa a se yon konesans ou dwe genyen. Jou w an danje pou defann tèt ou. Jou yon nèg pote yon kout bay sou ou, ou kapab raze pou bay kout bagay la pase. Se pou sa ke w ap aprann. Ou pa aprann pou al batay avèk pèsonn. Ou pa aprann, ou te sa nou wi? Ou pa aprann pou al batay avèk pèsonn, w ap aprann pou kapab defann tèt ou. Tande, je te prie dimanche tel pour avoir la connaissance physique. Pour votre âme jurée de combat, je sermente devant Dieu pour je ne frappe pas une personne sans raison. Devise-moi la force pour le bien. Devise-moi la force pour le bien. Ok? Nou kanpe. Mèsi. Nou pote premye revè manchèt la. Avanse vin sou mwen. Wè, premye revè manchèt la, ou tchwe. Avanse. Premye revè manchèt la, epi ou tchwe li. Avanse. Mennen. Sa e dezyèm kout manchèt la. Avanse. Sa e twazyèm kout manchèt la. Avanse. Mennen sa e katriyèm kout manchèt la. Avanse. Sa e senkyèm kout manchèt la. Mèsi. Avanse. Ou kòmanse bon. Kounye a, si yon nèg ta pote yon premye kout manchèt la, ou konn kijan ou pare. Mèsi. Si yon nèg ta pote yon dezyèm kout manchèt ankò, ou konn kijan ou pare. Si yon nèg ta pote yon twazyèm kout manchèt, ou konn kijan ou pare. Si yon nèg pote yon katriyèm kout manchèt, la ou kòmanse konn manchèt. Ou kòmanse, tout fanatik, tout fanatik aprann manchèt, nou kapab vin aprann manchèt ansanm, pandan n ap ansenye la, nou kapab vin aprann manchèt ansanm. Wè, nou kapab vin aprann manchèt ansanm. Sa se yon elèv ki fenk parèt la, guys. Guys, sa se yon elèv ki fenk parèt ki vin aprann, li poko tèlman gen yon gran kapasite. Se ke pou nou wè plis bagay, men avèk pasyans, n ap kapab rive montre nou kòman ke pou nou aprann manchèt la an liy. Wè, sa se premye pozisyon ki gen nan manchèt la. Wè li? Premye pozisyon ki gen nan manchèt la. Avanse. La, nou sale manchèt sa pla. Sale manchèt la atè. Nou sale manchèt sa. Non, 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 non. Sale manchèt la, w ap frape baton sa. Flap. Ok. Sale manchèt la konsa. Flap. Ou sale sou lòt bò ankò. Flap. Wè ni? Ou sale manchèt la, flap. Retounen. Men ni. Ou sale manchèt sa la pra. Ou sale li pra. Wè? Ou sale anlè tou. Ou sale, fò bra soti isit. Ou sale li pla, e ou sale li pla. Retounen ankò. Ou sale manchèt sa la pla, ou sale sa pla. Men ni. Ou sale sa pla, ou sale sa pla. Sa rele salitasyon. Oswa, si se salitasyon faz de konba, nou va parèt. Epi m mande w. La m mande w manchèt. Ou wè li? M mande w manchèt. Trè bèl. Premye revè manchèt la. Atansyon. Premye revè manchèt la. Ou wè li? Premye revè manchèt la. Mèsi.